Bonjou, bonswa tout moun. Yon plezi pou Clean Show rantre lakay ou yon lòt fwa ankò. Non pa m se Sabrina Bellefleur. Nou konnen Clean Show se yon emisyon ki pwomouvwa e ki prezante atis Okay yo. Pitit tig se tig. Mwen menm, mwen se youn Bondye sèvi avè m depi lontan, e mwen gen yon don ki soti nan Bondye tou. E si jodi a ou wè Sidney ap chante, se paske misye se yon don ki soti nan Bondye, se pa bagay li achte. Paske anpil moun ki konn ap chache don, ki konn ap chache don deyò a, men vrèman don an se nan Bondye li soti. Donk, li non sèlman evolye nan nivo evanjelik la, men nan nivo sosyal la tou. Donk, li fè pale de li. Donk, se yon gran ankadrè. Li ankadre jèn yo tou, li ede yo evolye. Ke nan li menm, nou jwenn non sèlman yon sèvitè de Dye, yon atis, e li menm tou, li pa sèlman chante, li menm tou li pentire tou. Donk, li fè lòt bagay. Donk, Sidney, se yon òm total. Donk, e konsidere li kòm yon un tombé du ciel. Se yon òm ki gen anpil potansyèl, se yon nèg ki gen anpil kalite, sitou nan domèn chante. Donk, se yon moun ke Bondye sèvi avèk li, ki konpoze, li se mayestwo. E li chante, e nan nivo li chante yo, donk se bagay ekstraòdinè, donk se bagay ki ka travèse e pèse moun. Donk, nan mond evanjelik la, donk, m ka di, pa rapò a plizyè atis ki pase deja, donk Sidney se youn nan moun k ap vin dèyè e ki ap trè pouse e ke mond evanjelik la bezwen, ki ap tann. Donk, mwen menm m ap priye pou li de tèl sòt ke tout talan ke l gen yo, ke sosyete ayisyèn nan sitou e menm aletranje, yo ka dekouvri tout talan sa yo. Lè l ap chante, m santi m fyè de li. Depi l piti Sidney ap chante. Jodi a, nou gen ansanm avèk nou sou plato a yon jèn atis ki se premye chanpyon nan konkou talan evanjelik te òganize nan vil la. Sidney, èske w ka prezante piblik la ki atis ou ye, orijin ou, ki bò ou fèt, nan ki fanmi ou sòti? E mwen sòti Kanperen. Donk mwen fèt nan yon fanmi kretyèn. Mwen gen 2 frè avèk yon sè. E m ap viv avèk manman m, avèk papa m. Depi m piti, mwen nan mizik. Lè m di m nan mizik, paske m leve nan yon fanmi mizikal. M ap chante depi piti, men fò m di nou ke m pran karyè mwen o serye aprè konkou Talan Evanjelik. Nou kontan pou nou resevwa w sou plato Clean Show a. Èske se premye fwa ou te patisipe nan yon konkou ou èske se la ou te dekouvri ke w konn chante? Se pa t premye konkou ke m te patisipe. Donk, m te patisipe nan konkou an, se mwen ki te soti ganyan. Donk, se mwen ki te chanpyon. Se te premye edisyon konkou an. Donk, se te avèk anpil fyète, anpil, anpil, anpil jwa ke m te rive genyen konkou an. Èske se konkou sa a ki te pwojte karyè mizikal ou? E fò m di w byen wi. E se yon konkou ke m te pran a kè. Donk m pa ka vrèman ba w laj egzat, egzat la. E men se apre konkou an m vin pran karyè mizikal mwen an men. An 2015 e a jounen jodi a, ki evolisyon ke w wè ki fèt nan sektè a, lè ou te chanpyon talan evanjelik la? Sektè a li, m ka di li grandi timidman. Li grandi timidman paske gen plis atis ki vle pwodui, k ap pwodui, e moun yo wè bagay yon lòt jan. Premyèman, m ap di sektè evanjelik lan, pastè yo, legliz yo, kenbe talan yo, mizisyen, mayestwo, chantè, ok, kèlkeswa sa w ka fè anndan legliz lan, depi w gen yon talan, m vle ke legliz yo konprann sa e kenbe sa, e kenbe yo. Paske mond evanjelik lan jwe gwo wòl nan sektè mizikal ayisyèn nan. Pran jèn yo avèk kè, sipòte yo, ankadre yo plis, yon fason pou Bondye kapab jwenn tout glwa. Premyèman, se Bondye ki ban nou talan. Si n ka jwe, si n ka chante, tout glwa li merite pou Bondye, paske nou pa fè anyen pou sa. Lè w ap grandi, ou sipoze gen gran rèv. Mwen, m gen gran rèv. E si m pa t gen gran rèv, nivo ke m ye jodi a, m pa t ap ka rive ladan l. M travay e m fèk kòmanse travay. Paske mond evanjelik lan, m vle ke l rive nan yon nivo, mwen ap fè anpil efò, se sa k fè m rete tayk, m pa dewoute, paske chak jou m ap jwenn òf, m ap jwenn yon seri de lòt moun k ap di m, Sidney, m ka ede w fè si, m ka ede w fè sa, men avèk yon lòt kondisyon. Donk, m pa chwazi antre nan okenn konpwomi. Donk, m dakò soufri, donk jis pou m ka reyalize rèv ke m genyen. kolabo ou menm ansanm avèk Lòmisia, kòman nou, kòman ou wè mizik sa li rive sou moun yo? E m fè anpil, anpil, anpil kolabo. M fè anpil kolabo. M fè kolabo sosyal, m fè kolabo evanjelik, m fè kolabo santimantal. E youn nan pi gwo kolabo ke m fè se mizik Ou bon pou mwen an. Donk ki apèn sòti, donk ki ap vrèman byen pase. Se youn nan kolabo ki pi byen mache paske m pran pwojè a a kè, e atis, lòt atis lan, Lòmisia, li pran pwojè a a kè. Donk m ka di pwojè sa a, li depase tout lòt kolabo ke m te fè yo. Sa pa vle di ke l depase mizik ke m fè pèsonèl, men an tèm kolabo, piske w konnen se de bagay, se nou de moun diferan, nou chak gen piblik pa nou, nou chak gen fanatik pa nou, donk sa vin fè pwojè a, li avanse pi plis, li etann li plis. Donk se youn nan bèl kolabo k ap mache aktyèlman la. Videyo an clean, so pwojè an bèl, e tout moun renmen l. Donk m panse sa yon grand premyè li ye nan vil lan. Donk menm jan moun yo temwaye l, yo renmen mizik lan, yo renmen videyo an, m ka di siksè a, li se pou moun Okay, li se pou mwen, li se pou tout moun, paske se atis lakay nou, se nou k ap travay. Sidney, di nou non sou ki platfòm fan ou yo ap jwenn mizik ou yo. Sou YouTube, se sou non sa a, Sidney Pierre SP Music. E y ap jwenn mwen sou Facebook, sou Instagram. Sou Instagram, sou non Sidney Pierre 30. Depi w tape Sidney Pierre 30, w ap jwenn mwen epi w ap abòne avèk paj mwen an. Èske w marye, selibatè, ou fiyanse? Di nou kijan sa ye. Mwen lib, mwen lib, mwen pa gen mennaj. Kòman fè pou ou pa gen mennaj? Donk, se yon chwa. Se yon chwa e m panse chak moun yo lib pou yo fè sa yo vle. M renmen ni Alcindor, m renmen ni Delly Menson. M te renmen Alcindor anvan. Paske Alcindor gon gon sètèn pwisans, gon sètèn, m ka di, gon koneksyon lakay li. Men lè m vin ap swiv Delly Benson, vin wè Delly Benson, donk li gen sa yo tou, e Delly Benson plis, m ka di komèsyal. Donk se yon atis ki etann li plis nan mond lan. Pa sèlman Ayiti, men atravè lemond, m wè tout moun yo renmen l e l fè mizik ki mondyal. Donk, m renmen Delly paske misye se yon nèg ki travay anpil, ki soti yon ti jan ba, e ki monte, ki grandi, ki reyalize rèv li. M ta renmen menm jan ansanm avèk li, e m ap rive menm jan avèk Delly Benson. E m t ap chwazi Wiliadel, men m renmen Tamy anpil, m renmen Tamy anpil. M t ap chwazi Wiliadel paske Wiliadel li nan sans mwen, li chante prèske menm jan avè m, menm stil, e varyasyon yo sanblab, e pwisans lan menm bagay. So, mwen menm avèk Wiliadel sou yon mizik, m panse sa ka fè anpil efè e l ap fè fanatik yo, mond evanjelik lan anpil, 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 anpil plezi. Ret branche paske m gen 2 mizik k ap gen pou sòti ofisyèl. Avan nou ale, nou pa ka pa remèsye pwodiktè nou, Valérie François, e makiyez nou, Woodney. Merci, à la prochaine, bisous bisous.